fèt, sa k ap fèt, se Eliante. Jodi a mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti videyo cheve, ok? Yon ti videyo cheve. Nou genyen Yolisa Hair nan kay la jodi a. Yolisa Hair voye yon bèl cheve mawon ansanm avèk blonde highlight ban mwen, jan nou ka wè an. Se yon body wave li ye, m fèk retire l nan bagay lan. Se yon body wave, talè nou pral wè l nan tèt mwen. Thank you, thank you Yolisa Hair, paske nou sponsor videyo sa. So yeah, yo voye m brown, ok, yon mawon li ye, mawon wig ansanm avèk blonde highlight, guys. M te vle eseye yon cheve koulè paske anpil nan nou ap di pou m mete cheve koulè, pou m mete cheve koulè, paske nou wè m toujou ap mete cheve nwa, ok, se la m konfòtab, bagay sa yo, men ou pa ka rete konfòtab tout tan, ou konprann, fò w retire tèt ou nan kote w konfòtab la. Si w rete konfòtab twòp, ou p ap avanse, ok? So yeah, yo voye cheve, nou konnen m konn eseye cheve koulè lontan, but m gen yon bon ti tan m pa mete okenn cheve koulè, so m te byen kontan pou m te resevwa cheve koulè sa nan men Yolisa Hair. Cheve a vrèman, vrèman soft. Li vini ansanm avèk tout curls yo ladan. Ok? Of course, m ap refè l pou m ka fè l gwo curls. Se yon body wave li ye, ou ka fè l, li gentan gen curls, but ou ka toujou retire curls lan pou fè l nan fason w vle a. So, e konsa yo voye cheve a ban mwen, cheve a vrèman, vrèman soft. Ok? M ap rale l la, cheve a pa menm shed. Ok, nou wè? Ou ta di ou ta jwenn cheve nan men m. Cheve a pa vrèman, wè? Oh! Kalish! Oh, men yon ti kal. M jwenn yon ti branch. But, wow! Wow! Oh, oh! M ap gaye curls lan. But yeah, m ap gaye curls lan paske m ap refè curls lan. Nou wè jan curls yo ye? Body wave, ok? Oh! Cheve a pa, nou konn tande lè ou mete bleach, lè ou mete koulè nan yon cheve, cheve ap degrennen. Wow! M renmen sa! Ban m yon ti pye. But damn, yon ti kal shed! Wow, ok guys, cheve a se yon 13 by 4, 13 pa 4. Li ye transparent, nou konnen sa transparent vle di. Se ke les lan, yon ti jan gentan gen koulè. Bagay sa yo, ou pa menm bezwen bleach li, jis mete makiyaj ou ladan pou l ka ale ansanm avèk po w. Ok, sa transparent lan vle di. Ok, jis yon ti makiyaj, li gentan klè. Ok, li gentan klè. Ok, 13 by 4. Density a se 180. Yo gen 200 density, 250 density, but sa se 180. Density a, guys, se ki valè cheve ki nan perik la. Ok, sa se 180. So, li gen anpil cheve ladan. Si w vle plis cheve pou cheve a plis boufte, ou ka toujou ale pi wo. Yo gen opsyon sa. Epi yo gen discount code, nou konnen se nan sezon Valentine's Day. Bagay sa yo pou order cheve, cheve yo pa pran anpil tan pou yo vini. Ok, m panse yo pran 5 to 7 business days. Ok, 5 a 7 jou pou cheve a vini, vin jwenn nou. So yeah, yo gen yon discount code ki se V, talè ban m al tcheke byen pou m ka di nou. Discount code yo a, guys, depi w jis make V, I mean, VD 50, ann di si w ap depanse 400 dola la, itilize kòd VD 50 lan, y ap retire 50 dola sou li pou ou, ok? Si w ap depanse 300 dola, mete VD 30 pou yo ka retire 30% pou ou. Jis mete sa yo, ok? Bon, m montre nou jan cheve a sanble nan app lan, ok? Lè w al sou li, ban m record li. Ok, sa se cheve an. Ok, se yon brown wig with blonde highlight. Sa e nimewo a, yo gen nan straight, yo gen nan body wave. Mwen sa m te chwazi a se body wave, ok? Epi w ap desann la, w ap wè kòd yo. Kòd yo la, ou chwazi body wave oubyen straight, selon jan w bezwen nan. Ou ka pran pa 5 pa 5, kote l rive la, oubyen ou ka pran 13 pa 4, kote l ap tout la yo. Mwen m plis renmen sa yo. M te dwe pran 5 pa 5 lan, paske li rive la, ou pa gen twòp bagay. Lè ou fin fè cheve, ou pa gen, ou ka ranje l pou kont ou plis. Lè cheve a tout sou kote yo la, li plis difisil pou ranje pou kont ou, si w pa konn fè cheve. But li ba w plis lace. 13 by, 13 pa 4 la ba w plis lace sou kote yo. Ok? Lent lan ou chwazi ki longè w vle. Mwen m chwazi 24 lan. Ou ka chwazi youn ki pi kout si w vle. Gen rive jis nan 30. Ok? Chwazi sa yo. Apre sa ou chwazi ki density ou bezwen. 180, sa m gen, ou ka pran 200, ou ka pran 250, jan m te di w la. Ok? Ou wè pou 24 lan, on di 345 dola. Kounye a w al peye. Men la, si w gen PayPal, ou vle peye a PayPal, ou kapab, but ou ka jis klike sou sa anba yo la. Ok? Pay now. Al ba ale. Gon bagay m pa chwazi? Gon bagay m pa chwazi. Oh, m pa chwazi si m bezwen 5 pa 5. On di 5 pa 5, 345, si m di 13 pa 4, li vin 380. Pa bliye, ou pa peye tout nèt. Lè w mete discount code sa yo ki la. Ok? Epi w pay now. Ou ka toujou peye a PayPal, si w vle, si w pa vle peye a PayPal, ou ka toujou. Si w klike nan PayPal lan, depi w klike back, l ap voye w nan paj lan kote pou peye nòmalman. Ok? Ou jis mete enfòmasyon, lè w rive anba, ou jis mete discount code sa yo. Oh, yo gon lòt opsyon ankò, guys. Yo gon opsyon kote ou ka pay apre, Afterpay. On di si w cheve a vann 400 dola la, pa nan kat, chak 2 semèn w ap peye. Chak 2 semèn w ap peye yon, y ap divize pa 4. Y ap divize peyman pa 4 pou ou. Ok, ou jis mete kat ou, bagay sa yo, chak 2 semèn y ap pran, on di si l 400 dola, chak 2 semèn y ap pran 100 dola. Ok, pou l ka fè 4, divize pa 4. Ok, yo gen Afterpay, ou ka peye a PayPal, ou ka whatever sa w vle fè a. Ok, so yeah. Yeah, so w ap depanse 180 dola la, y ap retire 20 dola pou ou. Jis mete discount code lan, w ap wè sa yo retire la pou ou. Ok? So yeah, that's a good deal. Yeah, yo gen discount code. M ap mete tout discount code yo la, mete youn ladan, sa k mache a, selon sa w ap depanse a, ou p ap peye tout pri cheve a. Ann fouye cheve a nan tèt nou, epi pou n al fè cheve nou. Ooh, ok. Cheve m gentan penyen ti kouri, jan nou ka wè, jan nou ka wè anba, bagay sa yo. So, ann fouye cheve a nan tèt nou. Nou konnen fò nou koupe sa, epi nou mete makiyaj nou sou li pou l ka ale ansanm avèk po nou. Wow! L ap fè m byen, wi. L ap fè m byen. Sa nou panse? Ann al fè cheve nou. Ok, Bessie fèk vin la pou l vin fè cheve m. So, ann al kole perik la ansanm avèk mwen. Pou nou ka wè final lan, final look lan. Ok? I was looking out the door, always looking round for more. Didn't know it, had everything I needed. Try to give me all the clues, hoping I would see the truth. Didn't know it, didn't know till we parted. Couldn't see the signs until you had enough and said goodbye. Wish I could go back to where we started. Wish that I could find a way to say sorry that I let you go. Sorry that I got so cold. Wish I could go back to what we were. Know that I was stupid, I was but a fool then. Know that I was stupid, blew it, losing what we were. Started out the perfect way, stayed in bed for rainy days. Didn't know it, had everything I needed. And when I think of all the times I got it wrong and let you down, didn't. know it, but what we had was perfect. Couldn't see the signs until you had enough and said goodbye. Wish I could go back to where we started. Wish that I could find a way to say sorry that I let you go. Sorry that I got so cold. Wish I could go back to what we were. Oh, maybe somewhere Ok guys, cheve a fini, jan nou ka wè an. Ok, m te di nou se yon brown, yon mawon li ye, ansanm avèk blonde highlight yo mete ladan ki vrèman vrèman bèl. M wè koulè a, m wè koulè a la avè m, I don't know, I don't know, m wè l bèl. Anyway, Bestie fèk fin fè cheve a la, vrèman vrèman bèl, jan nou ka wè an. Se yon 24, oh m pa konn si m te di nou sa non, se yon 24, ya m te di nou sa, se yon 24 pous li ye, ok, nou wè l vrèman vrèman long pou 24 lan. Banm vire l. Si w pa bezwen cheve a long konsa, ou ka toujou pran 20 pous, 22 pous, gen yo gen tout longè, ok, se ou menm ki konn ki longè w bezwen. Si w vle achte yon pi kout tou, ou vle fè yon bòb ansanm avè l ou kapab. Bagay sa yo, so, but sa se yon 24 pous ki vrèman long, li pase tete w, ok, li vrèman long. So yeah, vrèman bèl. M mete gwo curl ladan, ok, gwo curl m fè Bestie fè ansanm avèk li, m pa t bezwen twò curly, m pa t bezwen plat, so m just fè l mete yon ti fè ladan pou l pa twò curly. So yeah, yep, cheve m fèt, sa e cheve m pou fèt madanm mwen demen. Ok, m kite cheve curly an pou m mete lè m pral nan vakans pou anivèsè maryaj nou. So yeah guys, yeah. Ou ka mete curls ladan, ou ka kite fè l dwat si w vle l dwat, oubyen ou ka kache dwat lan, whatever sa w vle fè avè l. Ou konnen body wave konsa yo ye. Yeah. So yeah! Yolisa Hair pou bèl cheve sa, m vrèman vrèman renmen koulè a. Koulè a, koulè a m renmen konsa wi. Bon, si w se yon moun ki klè menm, si w se yon moun wouj menm, koulè sa, koulè sa se pou ou. Koulè cheve sa, l ap fè w sanble avèk limena. Ok, gran dam, gran dam. So yeah, pa bliye, tout link yo ap nan deskripsyon an. Discount code, bagay sa yo, pou pa peye tout pri cheve a. Depi w mete VD, nou konnen Valentine's Day, sezon Valentine's Day li ye, so VD ou ka jwenn discount, ok? Si w bezwen bèl cheve pou fèt ou, pou yon sezon, pou yon fèt, pou yon whatever sa li ye a, m panse sa se yon bèl koulè cheve li ye pou moun ki renmen koulè cheve. So, yeah. Thank you, I love the hair. M te vle fè l de bò, but m deside fè l yon bò pito, so love it. Mèsi paske nou te gade ti videyo sa. Abone a chanèl la si w poko fè l, si w gentan fè l tou. Merci beaucoup. Epi klike nan ti klòch lan pou di w ka notifye chak lè m poste yon nouvo. Bye! Mwah.